gade konbyen moun depi Jovenel Moïse pran pouvwa a ki tonbe nan peyi Dayiti. Ann al gade pou nou wè. Ann fon gade sa. Ann kòmanse pi ba a. Premye fwa m wè yon bagay konsa, mwen m poko ka panse tout bon vre se vre. Sébastien Petit, 23 jwen 2020. Nancy Dorlean, Dorlean, 23 jwen 2020. Lanmò, tout sou Jovenel Moïse. Vladimir Legagneur, asasinen. Michel Stéphane Bruno, expert en technologie, également directeur exécutif des services numériques à la Sogebank. Michel Bruno, âgé de 42 ans, assassiné par bandit. Joseph Simoli, le prêtre haïtien Joseph Simoli, 54 ans, nèg 5 à la source, décédé nan yon atak 22 décembre 2017 par trois individus circulant à bord sur la route des Frères. Jèn fi sa ki te gen 25 an, ki te asasinen pa bal nan katye Tomasen. Kounye a nan peyi Dayiti, Tomasen menm jan Site Solèy, Bèlvil menm jan Site Solèy, an 2018. Toujou 15 avril 2018, asasina de Benjamin Ecclésiaste nan ri Sen Maten. 13 au 18 novanm 2018, medam, mesye, Des dizaines de personnes sont assassinées à la Saline. Masak ke nou rele masak La Saline nan kay ti mesye Ti Junior yo anba a. 14 desanm 2018, lè PHTK, Andris Cheriza, ex-jeune ministre du gouvernement jeunesse. Sa yo pa fè bri nan laprès, medam, mesye. Andris Cheriza. Roberto Baggio Thélusma, 14 an, yo fann tèt li pa bal 9 fevriye 2019. Lè sa m t Ayiti. E lè sa, epòk sa m t al nan manifestasyon, nou te toujou wè m sou wout Dèlma nan manifestasyon, m te sot Kanada lè sa. Nèg yo di, se kounye a m t ap fann tèt misye. Peyi m pa t ap mache, m peye tikè avyon, m desann ann Ayiti, m pran manifestasyon depi Dèlma moute Petyonvil avèk jèn gason, jèn fanm k ap pase mizè nan peyi a. M pa t pè fè l. Lè sa m te fè l 7 fevriye 2019. E 9 fevriye 2019, yo asasinen jèn gason de 14 an sa a, Roberto Baggio. Sa vle di, nou wè mò ki fèt sou Jovenel Moïse. Omwen 40 moun mouri pa bal e 82 ot ki te blese nan mobilizasyon sa yo, anti-gouvènemantal alepòk, de 7 o 17 fevriye 2019. Tout se mò. 9 mas 2019, nan lakou Lali, Gladys Dupont, ki soti labank, yo fann tèt li. Gladys Dupont. Philippe Jean, 22 me 2019, a Dèlma 18. A Dèlma 18, yo asasinen l. Citoyen Philippe Jean a été assassiné aux Gonaïves par des individus armés circulant à motocyclette. Se konsa. Assassinat d'Alix Gaillard, professeur de construction civile en quatrième année de génie civil à la faculté des sciences. Mò sa yo pa fè bri, medam, mesye. En juin 2019, un agent de l'unité de sécurité générale du Palais national assassiné un motocycliste. Tout moun konnen. Sa pa pale. Jean-Luc Ney, agent de la Police nationale d'Haïti, PNH, est tombé sous les balles des individus armés ce samedi 21 juin 2019 à Santo 22, commune de Croix-des-Bouquets. Rospide Pétion, Mesye Nesly Antoine, wè m peze sou li paske m konfime l. Pétion Rospide. Jeune, le journaliste de Radio Sans Fin RSF, Pétion Rospide a été assassiné, tué par balle le 10 juin 2019 pandan m sot gade yon match Toronto ki te nan final basketball, pandan m nan centre-ville la yo rele m yo di m sa nan centre-ville de Montréal la. Lè sa a, Rospide Pétion ale avèk les frères marasa de baz Pilat, 25 000 dola US, remèt a nèg yo, asasinen Rospide Pétion. Morvan John Colem met dosye a deyò, dcpj kwaze bra l, paske Wespid Pétion se chèf sekirite vye bagay spaghetti Renold Dib, Renold Dib bòs Jovenel Moïse, Wespid nonm ki rele Nesly Antoine nan ap pran plezi l aktyèlman la depi w al depi w benyen fè 4 dèmalòg, e misye menm Nesly Antoine ki tou la pou remèt ou ak de nesans touswit. Li gen yon sak kòb nan men l, si ke ou pa gen kòb pou peye ak de nesans lan pou fè 4 dèmalòg la, epi l ba w 100 dola. Rapid, yo mete l la, Palè Nasyonal mete l la pou sa. Li nan biwo Martine Moïse. Li menm avèk Luckson Janvier. E men madanm ni la Boston, 2 pitit li ap pran plezi. Epi yo menm y ap touye moun Ayiti. Nou dosye sa yo, fò n mete yo deyò, fò n met vagabon sa yo toutouni pou lajenès konnen. Pou n konnen a kiyès n ap viv, n ap di l nan peyi Dayiti. Men kote sekirite kòmanse. Fò n fin tande avan nou pran Monferrier, Monferrier. Peterson Paul, jèn antrenè baskètbòl, nèg yo touye misye premye out 2019. Vladimir Fede, 30 an. Vladimir Fede, 30 an, e papa yon timoun 6 an, yo asasinen l 16 septanm 2019 la nan komin Kafou, yo fann tèt li. Rigueur Pierre Richard, yon jèn ti gason, yo touye Kafou Tifou pa bal, yo asasinen l abò de yon RAV 4 le 20 septanm 2019. E m fè istorisite asasinay sou lè phtk pou nou, e poutèt sa k rive Monferrier Dorval la m pral rive sou li pou m ka fè nou konnen gon seri de moun ki mouri nan peyi a yo pa gen non. Roslin Saint-Fleur, yon anplwaye ministè de la jistis e de la sekirite piblik ki t afekte o pakè sou non Wesley Saint-Fleur, yo asasinen l pa bal 27 septanm 2019 nan rezidans li menm ki te sitiye nan Dèlma 5. E konsa l ye. Fabien Jean Ronel, chofè de AAFD e manm de legliz advantis du septième jour, Philadelphia, de Kwadèboukè jan yo rele l la, a été tué par balle. Le crime a été commis par des individus non identifiés dans la commune de Croix-des-Bouquets le mardi 24 septembre 2019. Josmano Victorieux dit Badou. Sa m konnen l la li menm nan baz anwo a. Misye t ap manje nan 2 kan, nan opozisyon e nan pouvwa. M oblije di l. Un membre de la plateforme politique Pitit Dessalines, Josmano Victorieux, dit Badou, a été tué par balle dans la soirée du samedi 28 septembre 2019 à Delmas 33. Lè yo fin mete delege depatmantal Lwès la, premye nèg la lè l pale, li rele Badou, li di debloke Dèlma pou nou. Debloke Dèlma pa bloke Dèlma. Paske ou gen kòb nan men w debloke Dèlma. Misye pa tande depi jedi al pale avèl li pa tande samdi yo fann tèt misye e nèg ki fann tèt misye yo se al chèche Karyetàn gwo papouch gwo moyiz anndan USP John Colem Morvan ki di nou si dcpj ap fè travay li mare vagabon sa yo sou lanmò Badou men pa gen jistis nan peyi dayiti. Francky Faustin un jeune policier âgé de 31 ans a été lâchement abattu mardi premye octobre 2019 par des individus armés. Néhémie Joseph, l'homme Néhémie Joseph, m fèt sot site non l la, kote Kedou, Ti Ketan, tout nèg sa yo Rony Celestin mete tout ap travay nan ona, nan ona Mibalè a. Li met tout ap travay nan ona Mibalè a. E ke jèn sa k rele Chandou a ki touye misye a, menm a lòt nèg li yo, misye menm se te polisye palemantè, yo mete l polisye palemantè. Yo fè paspò l, a la segond ba li, yo fè l janbe Repiblik Dominikèn lè l fin fè aksyon an. Dominiken yo arete l, yo voye l bay dcpj. Kounye a la a, m pa konn si l lage, m pa konn si l nan palè, oubyen m pa konn si l toujou nan paleman. Yo prepare yon jèn ti fanm pou Néhémie Joseph, e Néhémie Joseph ki ap denonse, kritike, alepòk peyi lòk la, epi Rony Celestin menm ap fè kontrebann sou fwontyè a, ap pase a pil sak, a pil sak siman li, avèk pil fè sot an Repiblik Dominikèn. Hein? Pafwa, sou machin peyi a menm. Hein? Epi dikou, yo aranje yo, yo touye ti jèn nan ki te di sa. Le fè ke pèp la anvayi, medam, mesye, pèp la anvayi kontenè Rony Celestin yo, yo di peyi a pa ka lòk konsa nou gen pwoblèm nan Pòtoprens, pwoblèm tout kote moun pa ka manje. Epi kèlke jou aprè, yo, misye di ke se Néhémie Joseph ki te voye moun al boule kontenè l, oh, e gras a Dye, moun yo pa t boule kontenè l, se misye ki te fè ensitasyon pou moun yo t al boule. Men ni Néhémie Joseph, 10 oktòb 2019, Yo asasinen Néhémie Joseph. Chandou, Ti Kenkenn, lòt pitit Milyen ki te mè nan Mibalè a, ebyen mèdam mèsye se nèg sa yo. Aktyèlman la, al nan, al, yo te gentan mawon wi, men lè yo wè lapolis p ap regle anyen yo tounen. Men yo la nan ona, anndan Mibalè a, y ap mache sou moun, y ap ouvè kò yo, yo menm gen nouvo mennaj nan bouk la. Paske yo ba yo kòb pou bay moto. Tilus Jocelyn asasine dimanch 20 oktòb 2019. Tilus Jocelyn afekte o komisarya de Kafou, bandi asasinen l. 2 fransè mèdam mèsye ki te desann nan peyi a pou kesyon adopsyon 23 novanm 2019, yo asasinen yo. Menm moman an, on ti tann la, menm moman an, Yvon Julice, membre du corps de police parlementaire, a été tué d'une balle dans la tête ce samedi 4 janvier 2020. L'incident est produit à Delmas 95. Antoine Lucius, Antoine Lucius, 7 février, 7 janvier 2020, des individus armés circulant à bord à moto ont assassiné par balle à Tabac 52 le magistrat Antoine Lucius, suppléant juge de paix annexe du tribunal de paix Ganthier à Fonparizyen. Men kòman nèg yo tonbe. Julien Roubens, un agent de la police nationale d'Haïti affecté brigade d'intervention motorisée BIM, yo asasinen l 20 12 janvye 2020. Ismaël Lopez Morales, yon chofè kamyon, Ismaël Morales, de la société dominicaine, nèg yo asasinen l 7 fevriye 2020. Jean Fenel Monfleury, on isye, 2 mas 2020, nèg yo touye misye vè 19 è nan ri Lanbè Petyonvil. James Vertus, yo asasinen misye 14 mas 2020, on ajan polis. 17 avril 2020, Watson Fortuné, yon ajan 2, issu de la 24èm promotion, yo asasinen misye Douya. Fabrice Pierre, cinéaste, yo lenche misye a kout manchèt 4 me 2020. Se konsa l ye. 8 me 2020, nan riyèl Rivyè, Maxo Sauveur asasinen. Epi, mèdam, mèsye, Huberman Lubin, 13 me 2020, yo asasinen misye anba bal. 16 me 2020, Gana Joseph, Ti Gana ki te nan opozisyon an, yo asasinen misye. Ti Youri, Luckson Janvier, Nesly Antoine, se nèg sa yo akize kòm nèg ki asasinen ti jèn sa. Men te gen kowonaviris, yo pa ka fè anyen pou yo. Menm nèg opozisyon yo pa al asiste a nèg sa yo. Depi w tande gen manifestasyon e Ti Gana, jan misye rele Gana Joseph alyas Ti Gana, e misye ki te toujou nan tèt manifestasyon pou opozisyon. Menm nèg opozisyon yo pa al asiste antèman misye. Men dekourajman total. Claude Sénat, 20 me 2020, yon jèn òm de trantèn, yo asasinen misye avèk yon pakèt kout bal. Farah Martine Lherisson e madanm ni, e son époux Joseph Dieudonné Lamothe. Ekriven Farah Martine Lherisson et son époux assassinés 15 juin 2020 lors d'une attaque dans leur résidence privée à Péguy-Ville, kot kay Michel Martelly. Mamoun Régie, yon ti adolesant de 14 an, yo fann tèt li ak bal 18 jwen 2020. Norvela Balamy, ki la soti k fè tout etid li la nan Kanada la, espesyalman nan UQAM, 27 jwen k sot pase la, nan lakay li menm o nivo de Franyovil, Dèlma 75, yo asasinen l. Mary Djuna Fleurimont, yon timoun de 8 an, Mary Djuna Fleurimont, yo fann tèt li anba bal la nan Site Solèy pa gang Nèg Krisla yo, dimanch 12 jiyè 2020. Godson Joseph, e plis.